ou, men ki pa konprann kijan pou l ranpli aplikasyon an, ebyen ou al fè l rele avoka a nan 305 942 12 35. 305 942 12 35. 305, ekri l pou mwen, moun ki entèlijan ekri l pou mwen souple, 305 942 12 35. Vic Zama, ekri l pou mwen blòdè. 305 942 12 35. 305 942 12 35. Ebyen, kisa moun sa ap fè pou ou? W ap rele li, w ap di l, a, tonton Dezirab, mwen aktyèlman la. Bon, ou gen dwa atravè, ou gen dwa New York, Boston tou rele l. Paske l gen dwa fè l atravè telefòn pou ou depi w ba l enfòmasyon ke li menm li bezwen ni nan men w, ni nan men moun ann Ayiti a. M pa di avoka pral fè l gratis. Taks gratis. Taks sa pa gen gratis ladan l. Taks sa w peye pou fè taks. Men m ap pale w, m ap pale w, m ap pale w pa egzanp, e moun ki bezwen, moun ki bezwen ranpli Biden pou yon moun ann Ayiti, k ap viv Ozetazini ki pa ka ranpli, m konnen gen yon ekip ti granmoun ki bezwen ranpli pou pitit, pitit pitit yo, pou frè yo, pou sè yo, pou yon zanmi yo pa kab ranpli l pase yo pa wè byen pou yo ranpli l oubyen yo pa konn òdinatè byen, ebyen rele avoka a, l ap pran randevou avè w, ou pral nan ofis li, l ap chita avè w, l ap ranpli aplikasyon an pou ou. Rele l kounye a, 305 942 12 35. 305 942 12 35. 305 942 12 35. Ou mèt rele ofis la kounye a, yo gen sekretè k ap reponn apèl pou yo. Rele, di se Tonton Dezirab. Chak moun ki rele, di se Tonton Dezirab ki di m pou m rele, mwen gon moun k ap ranpli pou mwen, m ap ba l telefòn. Ann di si moun nan Nouyòk, ou ka ba l nimewo telefòn nan. Si moun nan Boston, ou ka ba l nimewo telefòn nan. Si moun nan Kanada, kèlkeswa kote moun nan ye a, avoka a, l ap pale avèk avoka a nan telefòn, epi avoka a, l ap voye tout enfòmasyon yo ba avoka a, epi avoka a ap ranpli pou ou. Se avoka a, l ap fè l gratis pou ou. Sa k fè m di nou tou pwofite fè taks nou tou, lè nou ale, pase n ap bezwen taks la. Taks la ki sa l ye? S on papye ki montre konbyen kòb ou fè pou ane a. Papye sa a, imigrasyon bezwen l tou pou yo ka ranpli Biden nan pou ou. Ann di mwen menm k ap fè l, m te fè l pou moun pa m yo, m te oblije bay kont an bank mwen, m te bay estati mwen, epi mwen te bay email mwen, epi adrès. So se sa yo bezwen nan men w. So, si w gon moun k ap viv Ozetazini, m ap repran ankò, ou gon moun k ap viv Ozetazini, yon moun ki kòmanse aje, ki pa ka fè aplikasyon an pou kont li, yon moun ki fèk antre, ki pa pale anglè, ki pa ka fè aplikasyon an pou kont li, li bezwen ranpli Biden nan pou ou, li bezwen yon kote pou l al fè l pou ou, ebyen di l rele nan 305 3 942 12 35. 305 942 12 35. E si tout fwa ou poko fè taks ou, li ka tou fè taks la pou ou. Li ka tou ranpli taks la pou ou, epi lè ou voye taks la bay IRS, epi yo voye e kopi taks ou ba ou, epi ou ranpli Biden nan menm plis la toujou. Sa trè trè enpòtan. 305 942 12 35. Rele, y ap met randevou pou ou. Ou menm k ap viv ann Ayiti, ou ka pran nimewo sa tou, bay yon moun ni ki Ozetazini ki bezwen plen pou ou, ki pa ka ranpli l pou ou, di l men nimewo sa, rele, y ap bay adrès la. Epi li brale, l ap ranpli l pou ou gratis. Se jis pou pa gen eskiz. Se jis pou pa gen eskiz. E m asire m ke m di avoka a pa mande moun yo kòb. Moun ki vini pou ranpli pou yon moun pou Biden, pa mande l kòb, fè l gratis pou yo pou mwen. Li dakò pou l fè l gratis pou mwen. E si gen yon nenpòt moun ki ale, yo di m yo mande kòb, fè m konnen. Paske m gen yon dil ak misye pou, e sa k fè m pa lonmen non ofis li, m bay telefòn nan sèlman. Paske m pa gen dil lajan avè l, se yon bagay mwen fè, paske m konnen se yon moun nan kominote a ki toujou ap rann moun sèvis, epi m sot mande l sèvis la la, li di m Tonton Dezirab depi se pou ou, m ap fè nenpòt bagay. Rele ofis la kounye a, yo gen sekretè k ap reponn. Men pa plede anmègde moun yo tou. Si w p ap viv Ozetazini, ou p ap ranpli pou yon moun, pa anmègde moun yo paske se yon ofis, yon kabinè yo genyen. Sa trè enpòtan. Mwen redi w ankò, si w ap viv ann Ayiti, ou gen yon moun ki bezwen ranpli Biden nan pou ou, li gen twòp laj, li twò aje, se yon ti granmoun li ye, li pa ka fè l pou ou, ou bezwen yon moun pou ki ede l, enben avoka a ap ede l. E m garanti w depi avoka a ranpli l pou ou, y ap pran dosye w la pli o serye. E si tout fwa ou gen yon 6 mwa, ou gen yon 8 mwa, ou gen 1 an depi w antre nan Biden, ou gentan travay, ou gen yon kont an bank, ou bezwen ranpli pou moun nan, sèl sa w ap fè, y ap tou fè taks la pou ou. Sa vle di, yon moun ki poko fè taks, ki bezwen fè taks, paske fò w gen taks la pou w ranpli pou moun Ayiti a. Taks la trè enpòtan. Taks la se apati de taks la y ap estime ki valè kòb ou fè. Konbyen moun ou ka antre. Sa vle di, yon moun k ap gade m la, k ap viv Miami la, ki bezwen fè taks ou tou, pou antre yon moun nan Biden, rele 305 942 1235. 305 942 1235. Rele, y ap pran randevou avè w, y ap di w vin a tèl lè, tèl lè, tèl lè, ou menm w ap tou mache avèk paspò ameriken w, oubyen si se kat rezidans ou genyen. Mèsi anpil mama cheri, mèsi anpil, mèsi anpil. W ap mache ak kat rezidans oubyen paspò w, oubyen kat travay ou, avèk yon kont an bank ki gen ti kòb sou li, epi apre kont an bank la, w ap bezwen papye taks ou, ki trè enpòtan. Apre papye taks la, w ap bezwen yon imèl. Epi pou moun Ayiti a menm, w ap pote bay avoka a tou paspò moun nan k ap viv ann Ayiti a, yon paspò ajou. Apre paspò a, moun nan ap bezwen yon adrès, l ap bezwen yon imèl, epi l ap bezwen yon nimewo telefòn. 4 grenn bagay sa yo moun Ayiti ap bezwen. Epi ou pa bezwen yon goud. Se jis pèdi yon inèdtan, yon dezèdtan, chita nan kabinè avoka a pou l fè l pou ou. Mama! Thank you, thank you, thank you, thank you. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. Bagay Biden nan, li pa gon goud ladan l. Se yon bagay gratis. Pa kite raketè ap mande nou kòb. Pa kite lepandjè ap mande nou kòb. Ou konprann? Pa kite Bòs Masèl ap mande nou kòb. Bagay la li pa gen lajan ladan l, se yon bagay gratis ti cheri. Si moun nan de bòn fwa, de bòn volonte, li vle fè l pou nou, l ap fè l pou nou. Sèl bagay ki gen kòb ladan l, se lè w ap kite Ayiti, ou bezwen achte yon tikè avyon. Mama, ololoy! Mezanmi al follow Mama pou mwen. Ale sou paj Mama, silvouplè. Sou paj Mama, ale fè l yon sipriz pou mwen. Pandan l nan VIP a la, l ap tande m k ap pale, ale sou paj li a nan TikTok, follow Mama mwen. Fè l kontan, fè l kontan, fè l kontan. Pase l chita nan VIP a la, m wè l ap bwè ti diven l maten an la, epi l ap rilaks li avè m. Mama, one love. Frances tou, Frances avè m tou, li nan VIP a, al abòne avèk Frances mwen. Al fè sa mwen. 918 moun, al abòne avèk moun sa. Epi, tout moun ki nan live la tou, len pataje ak lòt, len abòne ak lòt, len abòne ak lòt, len abòne ak lòt, len abòne ak lòt. Mwen menm m garanti nou, apre m fin fini la, m pral chita, m pral abòne avè nou. M pral abòne a nou. N ap jwenn abònman pa m nan. M ap abòne avè nou. Wi. E, ekri nimewo a pou mwen, pou moun ki fèk antre anba live la, ki bezwen nimewo avoka pou ki ranpli Biden nan pou ou gratis. Mwen redi ankò, depi w ap viv Ozetazini, ou ka rele avoka. Global! Mèsi anpil. Mèsi anpil, Global. Al follow Global mwen tou. Ay tout moun k ap voye kado ban m maten an la. E mwen redi tou, avoka a, 305 942 1235, 305 942 1235, 305 942 1235. Se pou moun ki bezwen ranpli Biden pou moun ki pa ka fè aplikasyon an pou kont yo. Pase aplikasyon an gon ekip trik ladan l. Se pa san rezon ou wè gen de moun ki ranpli pou yon moun, epi ou wè moun nan, li gen 1 an, 2 zan yo pa janm rele l. Se aplikasyon an ki mal fèt. Tande sa m di nou John, respè pou ou. Se aplikasyon an ki mal fèt. Mwen redi nou ankò, nou bezwen yon pwofesyonèl, yon moun ki konn fè sa, ki t al nan seminè pou sa. Se pa tout moun ki ka ranpli Biden nan. Gen de ti teknik ladan l, fòk se yon moun ki konnen ki fè l pou ou. Gen moun yo ranpli pou yo ki pa pran 6 mwa k antre. Gen moun yo ranpli pou yo ki pa pran 4 mwa, ki pa pran 3 mwa. Se lè w bay yon pwofesyonèl ranpli l pou ou. Depi w tande moun nan di w se li k fè l pou kont li, ou nan cho. Ou ka fè tout rès vi w Ayiti. Bay yon pwofesyonèl fè l. E sa k fè mwen menm tout bagay m ap fè, se bagay legal, m toujou sijere moun nan pran yon avoka. Lè se yon avoka ki fè yon bagay pou kèlkeswa peyi sou latè a, lè w gen yon avoka ki reprezante w, yo pran w plis o serye. Enhen, ou gen pli, yo pran w, keswa gen plis enpòtans ke yon moun ki fè l pou kont li. Sa vle di, rele avoka a, pran randevou avè l, di Tonton Dezirab di, mwen gen yon moun ke m bezwen ranpli pou li Ayiti, w ap ranpli aplikasyon an pou mwen gratis. Chak moun ki rele, di se Tonton Dezirab. Pou yo asire ke pou yo pran w o serye. E si toutfwa ta gen yon ti malantandi, demen si Dye vle, n ap fè mesaj la pase anba live mwen. Epi mwen m ap rele w, m ap di men kisa k fèt, men kisa k fèt. E depi w rele, yo sipoze reponn ou. Gen moun ki disponib k ap tann kòl nou la. Ann di moun nan la, li nan zòn West Palm Beach, li Orlando, li Tampa, li Fort Myers, li Belle Glade, Immokalee, li Key West, li Key Largo, Homestead, li Kendall, Doral, Overtown, Miami, Miami Beach, North Miami, Miami Gardens, Miami Lakes, Opa-locka, Lea, Carol City, El Portal. Depi se nan ti zòn sa moun nan ye la nan Miami, vini al kot avoka. Rele l pou yo pran randevou avè w. Ou menm tou ki fèk antre, ki soti Ayiti, ki vin nan Biden, rele avoka. Ou pa janm konnen se yon avoka l ye. Gen de bagay ke mwen menm li gen dwa pa ka fè, li gen dwa pa di m epi l fè l pou ou. Rele l. Trè enpòtan. Li gen plis ke 25 an nan yon sèl adrès. 305 942 1235. 305 942 1235. N ap pran yon ti poz mizikal epi m ap retounen ankò. Ase fò nou fè ti koze.